Écoutez la société. Gen yon dram ki pase vandredi swa. Nou te panse se te jedi pou rive vandredi, men selon presizyon plizyè moun, se vandredi sa pase. Bagay lan pase Jerizalèm 9, kole ak kafou yo rele Kafou Bouboul la. Tande, m pa ta vle bay chif, men m oblije kenbe yon chif ke moun, paske gen kèk moun ki sove, gen moun ki te la ki sove. Selon kèk moun ki te la ki sove, yo di se 52 moun ke nèg yo egzekite te nan dans sa. Bagay yo anpil. Tande byen wi. Ou wè m di w m pa ta vle bay chif men selon moun ki pase gen moun ki reskape, gen moun ki sove kanmenm. Gen nenpòt yon dizèn moun ki sove. Gen ki blese, gen ki kouri ki paske l te nan nwit. Ki konn zòn nan ki lage, ki chape poul yo. Ou pa tande medya pale de li, otorite pa pale de sa. Pèsòn pa pale de sa. Moun dwa zimen pa konn sa. Nèg k ap fè zen nan mikwo, k ap chache bòz pa konn sa. Men nou atè a nou menm. Pa gen pwoblèm. Ekoute. Selon moun ki kouri anba evènman, yo di gen 52 moun ke nèg yo tiye nan pwogram sa. Yo di gen timoun tou ki viktim anba a, timoun 1 an ki mouri. Dam ki sou ekran an, selon enfòmasyon se yon manbo li ye. Yo rele l Mirèy. E manbo Mirèy, li abite Dèlma 6. Tande wi! E se petèt rezon fondamantal ki pral koz dram sa a. E sa t fè m te poste l sou paj mwen, m te mande èske gen moun ki konnen l? Paske mwen m pa konnen l. M ap pale la swivan done ke m jwenn. Paske depavan yè, m te sinyale fè a lè m t ap pale sou zoranje a. Men m pa t gen detay. M t ap eseye chèche plis detay. Ok, eben sa k pase se ke se dam sa w ap gade sou ekran an, yo di m ki rele Manbo Mirèy, ki abite Dèlma 6. E lòt mesye k avè l lan, misye rele Tchaly, yo di ke se Anperè Tchaly. M kwè tout non misye se Tchaly Merizier e tout non dam nan se Mireille Barthelmy. Se konsa yo di yo rele l. Li abite Dèlma 6. Le fè ke l abite Dèlma 6, nèg ak zam ki nan Kanaran yo gen tandans pou fè l pase kòm manm G9. Tande wi peyi a, kòman peyi a vin frajil. Humm. Sa yo anpil. Alòske Anperè Tchaly li menm misye abite Kanaran 23. Alòske lè w di Kanaran w di je pèp. Tande byen sa k pase a. Manbo Mirèy abite Dèlma 6. Le fè ke l abite Dèlma yo gentan ba l on etikèt manb kòmsi li nan baz G9, nèg pou moun pou l boukannen. Alòske Tchaly li menm, Anperè Tchaly, misye se nèg Kanaran li ye. Yo ba l on etikèt je pèp. Kounye a, ta sanble ke nèg ak zam yo vin konnen Mirèy se Dèlma 6 li sòti. Yo vin panse ke dans k ap fèt lan, non sèlman se ta pou gen kontwòl teritwa, tande wi, men yo panse tou, bri dans k ap fèt bagay vodou an, l parèt nwi yo, paske yo pa konn ki lè ènmi ka anvayi yo. Selon premye eleman enfòmasyon ke nou jwenn. Dezyèm pati ke nou jwenn nan enfòmasyon an, le poukisa nèg yo anvayi dans la, se paske, menm pwoblèm teritwa pèdi an, manbo a vin fè dans la men yo pat avèti nèg yo. Nèg yo twouve, nèg ak zam yo wi, yo twouve sa se mank de respè pou yo. Paske teritwa se yo t kontwole l, kòman pou yon dans ap vin fèt sou teritwa yo ke yo pa gen kontwòl li. Kounye a kisa yo fè? Yo pran 2 ti sòlda, yo voye yo al kontwole konbyen moun ki nan dans lan. Epi lè ti piti yo fini, yo gade, yo gade moun ki nan dans la atè a, yo verifye. Epi yo vire do yo, gen youn ki di ke e talè konsa taliban yo pral atè a. Gen youn ki di sa. Bon, youn ki kouri, ki reskape, ki rapòte sa. E gon ti piti di, talè konsa, taliban yo pral atè a. Talè konsa, taliban yo ap atè a. Epi se konsa, yon ti tan aprè, nèg ak zam yo parèt, yo anvayi zòn nan. Yo tiye yon pakèt moun, yo boule yo, genyen yo pa gentan fin boule nan aswè a, yo retounen nan demen maten vin met dife sou yo. E jiskaprezan nan Jerizalèm 9, chak nan nwit moun pa ka dòmi paske se chyen k ap fè va e vyen nan zòn nan. Ay yo anpil. Sa vin fè tanzantan yo oblije vin met dife sou rès kò yo ki atè a. Men, e, ay yo plis ke grav. Ay yo anpil. Se konsa moun yo pèdi lavi yo. Men, yon bagay ki fè m pi tris, m oblije di l e m oblije bay li. M konnen l pral deranje an fanmi. Gen 2 fanmi l ka deranje. Men mwen menm m ap oblije bay enfòmasyon paske lòske gon jenn fi, gon jenn gason ki pèdi nan peyi an, sa deranje m kòm moun. Kisa k pase? M di sa se Manbo Mirèy ak Anperè Tchalit sou ekran an, se yo menm ki te responsab. E selon enfòmasyon m genyen, lè nèg yo vide bal sou yo pa t pèse. Nèg yo aranje yo pran, yo rete tout sa yo ki sou yo nèt, epi yo rache yo ak manchèt. Notre Haïti chérie. Sa yo anpil. Men sa t pral tiye m nèt nan enfòmasyon sa. Men m oblije bay li. E m pa ka fè retansyon de lenfòmasyon. Èske n sonje sou paj mwen, m te pibliye dam sa avan yè, vin gade l avè m. Ha! Shabazz! Bondye beni m. Sa k ap pase lakay la pa dous vre. Nou panse n lib, sanble l pa janm sa. Politisyen bloke peyi n lè yo vle jan yo vle. Restavèk boujwa yo pran pòz an favè pèp yo ye. Prive nou de tout sa moun bezwen pou yo viv. Piye kòb pèp la pou y al boule etranje. Pifò nèg k ap pran pòz lidè gen gwoup gang pa yo. Chak manifestasyon k ap fèt, tout nèg ap defann kan pa yo. Yo fè nou pase pou bèt nwa, pandan ke yo konnen tout bèt jennen mòde. Yo met mizè a bay zam nan geto yo, pou n goumen antre nou. Pou n goumen antre nou. Mesye ban n yon ti chans pou n viv, tanpri. Ti bèt nwa sa bouke kriye ye. Poukisa n vyole konsyans nou? Fwa sa n di ase, nou di ase, di ase. Kòman n santi n lè n wè mas la ap soufri? Lavi a chè, pyès moun pa ka reziste. Inosan ap tonbe chak jou, sa fè n di ase, nou di ase, di ase. Vye tretman yo ban n fè nou pèdi espwa. Gon ti gwoup ki pap menm travay sou do n k ap fè dola. Defwa w pa wè yo, y ap piye anba anba. Yo gen pouvwa, yo menase n lè n di aba. Franchman, n bouke, n pa kapab ankò. Dam sa ki sou ekran an, li rele Junize Charles. Li se sekretè nan lekòl sou zòn Kafou Fèy lan. M kwè lekòl sa se, kòman l rele, La Renaissance, yon bagay konsa. Li se sekretè nan lekòl sa, Université de la Renaissance d'Haïti, m kwè konsa lekòl la rele. Li se sekretè ladan l. Si papa l pa t mouri, papa l te ka mouri aswè a aprè enfòmasyon sa. Men malerezman m oblije bay li. M te pataje imaj li sou paj mwen kote ke fanmi an ap chèche l. Yo pa ka jwenn li. L ap viv nan kay avèk yon pitit li, yon sèl pitit fi ke yo genyen, avèk mari li. Epi, nan vandredi maten, li te sipoze al depoze timoun nan lekòl. Epi, pandan tout jounen an, yo pa gen nouvèl li. Malerezman, yo fè timoun nan aprann pou l bay manti. Malerezman. Lè yo fè kontak, papa timoun nan fè kontak ak li pou di ke kote manman l, li di ke manman l te fin depoze l lekòl, apre sa manman l sòti. Alòske se pa t vrè, manman l pa t al depoze l lekòl nan vandredi maten. Papa l ensiste pou l mande l, men a ki lè jeneralman manman w depoze w lekòl? Dans un premier temps, li di 7 è 30. Men l di vandredi sa, petèt se sa manman l te gentan fè bouch li. Se sa k fè fò n pridan, pa bay timoun yo manti. Pa, bon, gen timoun tout pa aksepte manti, men pa aprann timoun yo bay manti paske nou ka peye po kase a. Epi, lè papa l ensiste pou di, men, ki lè manman w te depoze w? Li di, bon, vandredi sa a, manman m te depoze m. Abityèlman, li depoze m a 7 è 30, men vandredi sa, li te depoze m a 7 è, de preferans. Alòske se pa t vrè. Selon enfòmasyon ke mwen jwenn, ta sanble nan jedi swa, manman pa t dòmi lakay la. Kisa k fè sa? Bagay yo tris. Ta sanble ke dam n ap gade sou ekran an, li gon pratik al patisipe nan rityèl sa a. Kote pratik sa sòti? Kounye a w ka etone, e moun k ap gade la, k ap tande ka etone. Paske cette dame, cette jolie dame, c'est la fille d'un pasteur, elle est chrétienne. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Oui, c'est la fille d'un pasteur, elle est chrétienne. Lè n ap chèche detay, paske nou gentan enfòme dcpj, dcpa, n ap chèche paske li disparèt. Men, sa fè kèlke tan, kidnaping nan yon ti kras bese. Nan moman sa, si yon nèg, si yo kidnape w, yo ap rapidman rele pou mande ranson. Paske nèg yo bezwen kòb. Yo pa janm rele pou mande ranson. Nou kontinye ap chèche, nou kontinye ap swiv. Pèsòn pa janm rele. Jiskaske gon jenn gason ki li menm gen abitid al nan aktivite sa tou, ki abite tou prè avèk dam nan, yo abitye pale. Sa di, depi byen avan yo abitye al nan aktivite sa. Kisa k fè pratik la vini? Selon enfòmasyon ke menm jenn gason sa pataje, se ke yo konn abitye ale nan rityèl la, men depi lè zòn nan vin tèt chaje konsa, kanaran vin pa bon, li menm li pran desizyon pou l pa ale. Men le fè ke dam sa son dam ki entèlijant, ou konnen moun bay sa yo renmen bèl fanm tou, e m bay sa yo, epi pandan li menm li al patisipe pandan yon fwa nan aktivite a, ki selon lè dir ke pitit li a te gen yon malèz, ke se nan rityèl sa timoun nan te trete, Tande wi. Kounye a l tou vin kenbe rityèl la nèt e yo vin ba li yon pòs de responsabilite. Sa vle di ke l pa ka pa la. Bagay yo tris. Ha! Shabazz Bondye beni m. Sa ka pase lakay la pa dous vre. Mwen panse n lib, sanble l pa janm sa. Politisyen bloke peyi n lè yo vle jan yo vle. Restavèk boujwa yo pran pòz an favè pèp yo ye. Paske selon sa jan m di nou an, zanmi an ki li menm te konn ale men ki pa ale ankò. E se sa ki pral fè ke se misye ki gen enfòmasyon an. Paske yo vin gen yon gwoup ke yo fòme, tout moun ki abitye al nan rityèl sa, pratik la, pratik sa, yo al fè yon, menm jan bagay moun ame selès yo, ki reyini yon kote, bagay, yo fè bagay rityèl yo. Men ki son bagay mistik. Yo di son jèn men ki pa jèn vre. Se bagay mistik li ye paske se manbo Mirèy ki se chèf lan avèk anperè Tchaly. Kounye a, lefè ke daprè sa li rapòte, ti pitit li a te gen yon malèz ki pa t ka dòmi nan nwit etsetera, bagay sa yo. Epi se nan, ta sanble menm timoun nan, li te konn al nan rityèl la avè l tou. E sa t fè gen timoun ki mouri nan dram nan. Bagay yo anpil. Bagay yo tris wi. Bagay yo plis ke tris. Sa vle di ke le fè ke kounye a, le fè ke daprè sa yo di a, timoun nan te gen yon malèz ke yo trete l, kounye a li vin tou pran pratik sa a pou li kontinye ale nan aktivite a. Ebyen, moun yo vin apresye li, paske yo di li janti, etsetera, bagay, yo vin ba li yon pòs de responsabilite. Yo vin mete l nan komite k ap jere bagay la. Sa a di ke menm si tout moun pa la, li menm li oblije la. Alòske mari l pa konnen. Lòt fanmi pa okouran de sa. Ebyen, se nan obligasyon pou l la a, jedi swa l kite kay li, aktivite ap fèt, epi nan vandredi swa, o kou de la nwi, epi nèg ak zam debake, selon enfòmasyon ke zanmi l lan rapòte, paske gen moun ki sove, e se moun ki sove a, paske li koni, le fè ke l koni, l son manb nan komite a, tout moun konnen l. Ke malerezman, selon sa yo rapòte, li se moun, li se youn nan viktim yo. E non sèlman nèg yo tire l epi yo brile l, malerezman. E se sa. Paske, alòske avan l t ale nan ba rityèl la, li di zanmi an, a m prale men, m panse ke se dènyè fwa m pral nan bay sa, paske timoun mwen an geri kounya, fò m retounen pran plas mwen legliz. Bagay yo anpil. Bagay yo tris anpil an. Men kiyès k ap panse pou nou? Nou di ase, di ase. Men pouki yo detwi rèv nou? Nou di ase, di ase. Enben lasosyete, selon tout dènyè enfòmasyon ak presizyon sa yo, ke zanmi l lan ki li menm te konn abitye al nan aktivite a, ki pa ale ankò akoz ensekirite, men le fè ke madam Junize te vin okipe yon pòs de responsabilite nan komite te konn ap òganize aktivite an, wi, li konfime ke madam nan te la, e lòt moun ki sove, ki pa gentan viktim, yo di ke wi li te la, e li se youn nan moun ki viktim pami plis pase yon senkantèn moun ke nèg ak zam tiye e brile nan Jerizalèm 9 vandredi swa. Notre Haïti chérie. Bagay yo trist. Bon, m ka di si se konfime a 100 pou 100, paske se zanmi l lan k rapòte sa. Mes sympathies à toute la famille. Ainsi va la vie. Men se plis ke trist. M panse fanmi an ka pase yon moman trè difisil, men se vrè. E m ap raple n ankò yon fwa, se 2 moun sa yo ki t ap òganize rityèl sa a, aktivite dans sa a, ki se Mirèy ak Anperè, se Manbo Mirèy ak Anperè Tchaly. Youn sòti Dèlma 6, youn sòti Kanaran. E toujou selon enfòmasyon ki pataje, tou lè 2 moun sa yo pa vivan. Bandi yo tiye yo, yo pa t ka pèse pa bal, men yo fè yon jan kanmenm yo egzekite yo. Notre Haïti chérie. Kisa Leta di nan sa? Il n'est que d'attendre.